Rezon k fè m rele w, avan tou, ou pa gen madanm? Eskize m pou kesyon. Ou poze m yon si bèl kesyon. Men byen avan ke m reponn ou, waw! M pa vle yo di ke mwen sipèstisye. Mwen fèt yon 13 desanm. Mwen gradye nan inivèsite kòm edikatè yon 13 desanm. Drôle de coïncidence, mwen pral gradye par la suite nan akademi de polis yon 13 desanm. Oh. E fi se chif 13. E m sou yon tab ki 13. Pou m reponn ou avèk kesyon nan, m santi gen yon koyensidans ki fèt avèk tout sa yo. Ou mande m si m pa gen madanm. Èske m ka reponn? Si m di non, lanati ap gade m kòm engra. Men se sur, m kwè se vwa l m ap tande la. Petèt lanati poko fè travay ke pou l fè yo. Talè, w ap tande vwa l. Asireman. Se pa lapèn pou chache l ayè, paske li egziste nan ou, petèt ou pa t ko rekonèt li. Oh! Ya, li nan ou. L ap evolye. E li aprann ou anpil bèl bagay paske ou se verikil li. E l ap grandi nan ou. M t ap chache yon fanm pandan m rankontre anpil fi sou pakou mwen. E fanm sa, mwen wè l atravè souri w, atravè zye w, atravè vwa w. Oh mèsi. Sèlman rete pou m fè konesans avè l. Oh.